An se ki a trè a kesyon ou poze m nan, se yon bagay ki konsène chak Ayisyen. E repons m ta ka di w ke si nou vle soti nan sa n ye a, se chak Ayisyen ki pou pran responsablite yo an men. E dayè ou konnen ke Leta nou gen la a, se rezilta don decheyans politik pandan plizyè ane. E menm sou le plan legal, nou pa gen okenn lwa referansyèl pou yo pran yon desizyon ki ta kore yo pou enpoze a popilasyon an oubyen a rès monn nan an kad yon relasyon diplomatik. Se di, ann Ayiti jodi a, n ap viv san lwa. E Leta ki la a se yon Leta bankal ki pa gen okenn pwojè sosyete, ki pa genyen kenn objektivite e ki pa gen kenn rezilta ki bay pa rapò a ak l ap poze. E se sa k fè jodi a, popilasyon an li ozabwa. Pwoblèm ensekirite, e ensekirite mennen grangou, pwoblèm jistis, pa gen jistis, e pwoblèm fonksyònman enstitisyon Leta yo menm, sa yo pa egziste. Sa vle di ou nan yon pouvwa otokratik, pou m ta di w ou nan yon pouvwa danachi. Kote ke se yon sèl moun k ap deside kisa pou l fè, e popilasyon an li menm, li pa gen vwa e mwayen pou l verifye, pou l korije e pou l avanse nan yon bòn direksyon pa rapò a ak k ap poze pou peyi a. Sa vle di, sa fè, jodi a, sa ki enpòtan pou chak sitwayen fè, il fo ke nou gen konsyans de sitiyasyon an, nou gade otou de nou, nou di fò nou pran responsablite nou, fò nou pran peyi a an chaj. Pran peyi a an chaj vle di fò chak moun di men kote yo vle aji. Epi yo aji la, fò yo regwoupe yo e an gwoup, mete tèt yo ansanm otou de yon ide de devlòpman ekonomik ki pou fè nou ale la. Paske politik la echwe. Pandan 30 dènye ane yo, desizyon politik yo pa mennen nou okenn kote. Èske se fot aktè yo oubyen se sistèm nan aktè yo pa rive konprann? Sa k rive egzakteman k pwodui decheyans politik sa a? Bon, sistèm nan bout. Sistèm nan rive nan bout li. Epi aktè yo se kout mètdam y ap fè. E pa gen nan aktè yo pafwa se inyoran yo inyoran, gen nan yo se mechan yo mechan, men gen nan ti minimòm, ti minim ki gen konsyans de sitiyasyon ki ta vle fè yon bagay la, yo nwaye nan gran ansanm nan. Ou konprann sa m di w la? Sa di ke yon kote ki pa gen lwa, yon kote ki pa gen moral piblik, yon kote ki pa gen sanksyon pou lè w fè yon bagay ki pa sa, yon kote se yon sèl moun k ap deside, li ekstrèmeman difisil pou desizyon yo ka pozitif, e ka pote yon rezilta pou popilasyon an. Ekstrèmeman difisil. E menm moun ki nan tèt pouvwa jodi a, yo panike tou, paske yo pa ka bay rezilta, yo pa vle lage pouvwa a atè, e yo vle kenbe pouvwa a toutan pou yo la, yo vin pi pè toujou, paske y ap poze dè zaksyon ilegal, y ap poze dè zak ki pa gen referans lalwa, ki apre tounen kont yo lè yon nouvo pouvwa vini, ki ka fè yo viktim, nèg yo pè. Sa vle di nou twouve nou anbougiyo, nan yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil, e se sa k fè m di w talè a, se pèp ayisyen ki pou pran responsablite an an men pou twouve solisyon a pwoblèm ke l ap travèse yo. M te atann mwen a sa, sitou depi epòk Jovenel tou. Paske Jovenel kòmanse avèk Guy Lacin pran epòk, lè li pran tout pouvwa Leta yo, e li gonfle yo nan men li, nan pwogram karavàn nan. W ap wè karavàn chanjman pa pote anyen, li pa pote chanjman vre. E sèl sa karavàn chanjman kondui, kondui Jovenel a labatwa. Men jodi a misye mouri. E li mouri, tout moun ki otou de li vivan, li sèl ki mouri. Sa vle di li te gen yon pwojè pou tèt li sèlman. Ou konprann? Bon, lè w poze aksyon ki andeyò de lalwa, ou pa ka di sèlman enkonpreyansyon. Paske pa gen yon lalwa ki te ba l dwa pou te fè karavàn chanjman. Ki tèks de lwa li te pran? Dayè, Jovenel li monte prezidan, li monte avèk paleman, senatè, depite, tout enstitisyon te la, li mò ak tout enstitisyon tou. Anvan l ale, tout enstitisyon yo, sèl ti branch, ti pati zwit, Sena ki te rete. Lè li fin mouri, Sena a mouri tou, Leta vin aladeriv. Paske tout moun ki gen pouvwa Leta nan men w, ki pa kanpe dèyè do lalwa, se la l ap mennen w. L ap mennen w alabatwa. E labatwa w konn sa yo fè. Sa yo regle alabatwa. Sa vle di ke yon peyi ki bezwen avanse, ki bezwen fè pwogrè, premye bagay li met nan tèt li, il faut que li gen aplikasyon lalwa, li gen respè lalwa. Wi, wi, elit politik la echwe. Poukisa l echwe? Paske li pa t janm gen yon plan ekonomik. Li echwe paske pa t janm gen yon pwojè, yon pwojè de sosyete. Li echwe pa t janm gen de lwa referansyèl. Li echwe paske tout enstitisyon kraze nan men l. Li echwe paske lenkonpetans e linyorans vin mennen yo enkapab pou yo pran de desizyon, e mizè ki nan pèp la, soufrans ki nan pèp la, fè pèp la menm inyore yo, e pèp la ap chache solisyon pa pwòp tèt li, e se li ki kondui w nan ensekirite jeneral, nan katastwòf ekonomik jeneralize ki mennen ladan yo. Premye moun ki viktim nan sistèm nan se Ariel. Se ke li se pwodui sistèm nan, li pa ka delivre pou sistèm nan, e jodi a li prizonye sistèm nan. Sa vle di popilasyon an menm wè nan Ariel yon premye minis ki gen tout pouvwa nan men l, an bon sistèm ki bout, ki pa pral okenn kote. E ou ka wè menm wè sa k rive Madan Maniga. Madan Maniga ki te toujou yon referansyèl sou plan jiridik, sou plan pwofesyonèl, sou plan akademik. Wè menm li menm li echwe anndan sistèm nan. Se ke sistèm nan bout. Sa vle di ke fò nou fè yon chanjman, fò nou chanje puzzle la, fò nou vin ak yon lòt apwòch politik, fò nou gen yon nouvèl sosyete, fò nou gen yon nouvo pwojè, fò nou gen yon nouvo pwogram pou pèp ayisyen soti nan sa l ye a. Aktè yo timid, moun ki vle ale nan sistèm yo pa, yo pè sistèm nan pou yo pa sal kò yo. Paske Ayiti p ap peri san ke pa peri, paske gen moun ki toujou enterese pou Ayiti chanje. Se pè yo pè. Mwen sa m ta ka konseye, fò nou soti nan silans nou, fò nou soti nan timidite nou, fò nou soti nan reflèks pèsonèl nou, nan bagay endividyalis yo, pou nou pran yon bagay kolektif e pou nou chanje sistèm nan e pou nou rann li aksesib a majorite popilasyon an, pou yo konprann li. Paske fò nou fè pèp ayisyen an reve. Ò, meyè fason ou fè yon pèp reve, premye bagay fò w mete yon lwa. Sa vle di lwa se yon akò sosyal, se yon antant sosyal ke tout moun dakò, sa se yon akò sosyal, sa nou gen, sa vle di yon konstitisyon. Jodi a nou pa gen konstitisyon. E fò nou gen de lwa tou ki mache ak mantalite, konpreyansyon e nivo de vi moun yo. Nou pa gen lwa yo, tout lwa yo dezyèt. E nou pa gen enstitisyon tou ki pou fè aplikasyon lalwa yo. E enstitisyon yo kraze. Enstitisyon regalyèn yo ki nan peyi a, tankou le paleman, ki gen le Sénat et la Chambre des députés. Enstitisyon ki genyen ladan se jistis la. Jistis la se kèlkeswa jan w pran peyi a, enstitisyon yo gen pwoblèm. Lakou siperyè dè kont, ou tande kantite moun yo bare nan vòlè nan peyi a, ki gen lajan men yo pa wè desizyon. ICREF, ou wè ki ap fè ti efò kounye a. On seri de lòt aktivite, KONAN, tout enstitisyon leta yo ki pou ta rezoud pwoblèm yo, yo nan pwoblèm. Labank, kounye a ki ap vann lajan, k ap achte dola vann goud, ki pa gen ministè dè finans ki la an menm tan tou k ap fè, ou wè ministè de lekonomi e dè finans, olye ke yo fè ekonomi, se finans sèlman yo fè. Se lajan ap konte dola, ap konte goud, pa gen ekonomi, pa gen yon plan ekonomik, pa gen okenn pwojè, menm bidjè pa gen anndan peyi a. Sa vle di ke nou nan yon dezòd total ki mennen nou nan yon katastwòf jeneralize ki retire espwa jèn yo, espwa timoun yo, e espwa menm moun ki lidè politik yo tou. Lidè politik yo pase, yo tèlman nan sitiyasyon difisil, ekonomi an vin katastwofik pou yo, yo plis ap chache ti djòb, pou yo gen ti kòb adwat agoch, men an reyalite pa gen yon plan global kote ke diyite yo, respè yo ka aplike anndan sosyete a. Ayiti se yon peyi ki souvren. Li gen pwòp règleman pa li, li gen kilti pa li, men li pa ekskli de lentènasyonal. Nan kad politik entènasyonal sou plan diplomatik. Nou gen dè zantant nou ka fè. Men pwoblèm nan dabò se yon pwoblèm entèn ke li ye. Pwoblèm entèn ke se nou Ayisyen ki pou mete tèt nou ansanm pou nou monte yon nouvo pwojè sosyal, pou nou monte yon nouvo pwojè sosyete, jan m di yon pwojè sosyal ki pran an chaj enterè tout kouch sosyal yo anndan peyi a, kiseswa lapeyizànri, kiseswa laklas pwoletaryèn, kiseswa laklas mwayèn, kiseswa laboujwazi, tout moun pou nou di sa pa kapab, an nou fè yon lòt altènativ, an nou pwopoze yon lòt chanjman, an nou pwopoze yon lòt chanjman sou yon nouvo lidèchip. Sa se enpòtan. Fò nou gen yon nouvo lidèchip sou yon nouvo kontra sosyal. Yon nouvo kontra sosyal kote ke pèp ayisyen an ap twouve jistis, kote pèp ayisyen an ap kreye travay, kote pèp ayisyen ap jwenn sekirite, kote pèp ayisyen ap jwenn sante, kote pèp ayisyen ap jwenn aplikasyon prensip fondamantal dwa moun yo, ki se dwa a ledikasyon, dwa a la sekirite, dwa a sikilasyon, dwa o travay, dwa pou chwazi moun ki pou mennen destine peyi li, dwa pou chwazi moun ki pou monte de pwogram ki pou bay espwa a jèn yo k ap monte. Yon peyi ki a 70 pousan de jèn, fò w kreye espwa. E sèl jan pou kreye espwa pou pèp la, fò w òganize sosyete a, fò enstitisyon leta a li an plas yo. E fò yo chak yo byen enbi de sa yo gen kòm responsablite pou yo fè. Ò, jodi a, kisa w gen? Se yon pouvwa ki la, k ap separe pòs ba moun pou yo pa fè manifestasyon kont yo. Ò, sa vle di yo vin pa gen menm mwayen menm pou kreye yon pwojè, yon pwojè ki pou di nan 1 an, nan 2 zan, 3 zan. Pa egzanp, Ariel la depi 2 zan. Si w fè bilan l, ou pa wè, ou pa wè aktivite, ki sa l kreye. E si jodi ankò, ou gade, ou di nan 1, l ap fè 1 an ankò, l ap fè 2 zan, ou pa wè ki pwojè ke li mete devan nou ki di ke men kote l ap mennen nou. Ò, jodi a, yon peyi pa ka viv san espwa. Espwa pèp ayisyen se nan men ayisyen li ye. Dè zanmi ka vin ede nou, yo ka sipòte nou nan yon koperasyon entènasyonal, nan yon koperasyon ekonomik, pa rapò a bezwen yo genyen, pa rapò a bezwen nou genyen tou. Nou ka gen dè echanj, gen dè akò, kòm nou fè pati de mondyalizasyon an, sa vle di ke nou gen wòl nou pou nou jwe, men pou nou jwe wòl nou de fason plèn e ekitab, fò nou menm nou valorize tèt nou dabò, sou plan entèn, e nou di men kisa nou gen kòm pwojè, men kisa nou vo, e kounye a pa rapò entènasyonal nou ka avanse. Men vin ak yon entèvansyon pou rezoud pwoblèm nan, premye pwoblèm ki poze se ke entènasyonal yo pa konn peyi a, pa pase ayisyen. Y ap rive fè chòk. Dezyèm pwoblèm gen se ke pwoblèm nan e pwoblèm entènasyonal. Se yon pwoblèm entèn li ye. Se yon pwoblèm ayisyen li ye. Men se ayisyen ki rezoud li. E konsi m pa gen kontak madanm mwen ak pitit mwen ak fanmi m, epi se vwazen m rele pou vin mete men anndan kay la pou mwen. Sa vle di yo ka sèvi kòm abit pou ede m rezoud pwoblèm nan si m ap gen, si m gen pwoblèm, men se pa yo k ap vin pwoblèm, paske se pa tout pwoblèm m gen. Yo gen dwa vin ak yon solisyon ki pa mache ak pwoblèm ke m gen. Yo gen dwa pote sa yo panse ki bon pou mwen e se pa bezwen sa m gen. Pa egzanp, yon moun ki debake lakay yon moun, li wè ou pa fè manje, epi li pote yon mamit mayi moulen pou ou. Epi lè w gade ou te gen mayi moulen lakay ou, epi se pwa ou pa t gen, se lwil ou pa t gen, se ou pa gen. Se konsi li pa pote anyen fè w kado. Fò l konnen pwoblèm. Fò l konnen pwoblèm mwen. Ò, pwoblèm nou gen ann Ayiti egzakteman, se Ayisyen ki konn pwoblèm Ayisyen. Men premye pwoblèm nou gen ann Ayiti, se pwoblèm de sans de responsabilite. Fò nou gen sans de responsabilite, fò chak Ayisyen konnen peyi a se pou yo ye, e se nou pou rezoud li. Men sa pa date de jodi a, non? Wi, paske nou toujou ap pale de men nou pa fè yo. E dezyèm bagay pou gen, fò nou gen lalwa kòm referans. Nenpòt moun ki chèf ann Ayiti, fò w kache dèyè do lalwa pou aplike prensip yo, pou fè moun yo respekte yo, pou nou ka avanse. Paske si pa gen lalwa, bon, lè m gen kontak yon nonm a konnen ki pa panse menm jan avè m, ki jan pou nou ka diskite pwoblèm nan? Lè nou pa antann nou, fò n al nan lalwa. E ou pa wè sa k rive Ariel, tout lajounen gen akò 11 septanm, akò 21 desanm, akò, akò Montana, ou janm wè solisyon? Akò otou de sa. Si nou t ap chache yon antant otou de yon pwojè, si nou di oke n ap antann nou pou nou ba peyi a inivèsite, n ap al gade kisa, ki zòn nan peyi a ki pi priyori, e ki gen, ki ka gen priyorite pou nou mete inivèsite a. Si nou di n ap ba peyi a sante, fò nou di ki zòn nan zòn nan n ap mete lopital de referans yo. Si nou di n ap ba peyi a kèk bon lise, fò nou konn ki kote n ap mete yo. Si nou di n ap ba peyi a sekirite, a se moman la fò nou di bon oke, ki tip de moun, ki moun ki apwopriye pou sekirite. Jodi a moun ki responsab ensekirite yo, se yo k ap bay sekirite. Moun ki responsab, moun ki pa menm kapab, bon dayè w ap wè sante piblik la pa egzanp. An nou pran sante piblik yon egzanp. Depi m konnen nèg la la li minis sante piblik, men l ap mouri ak sante piblik la an Ayiti. L ap mouri ak sante a. Paske menm li se yon chèz woulant li pa ka regle anyen. Men gen anpil jèn medsen, gen anpil lòt moun ki gen kapasite, ki ka rezoud pwoblèm sante an Ayiti. Men poukisa se yon moun ki moribon, ki pa menm kapab ki nan minis sante? Sa vle di ke li kòmanse ak sante a, l ap fini ak sante a. E lè w gade deja pa gen kenn lopital de referans, pa gen anyen. Sa vle di politik sante piblik la, li pa ka mache paske se yon moun ki pa menm gen kapasite pou avanse. Ò, selon lwa ayisyèn nan, depi yon nonm koumanse gen 77 an, 80 ane, ou pa menm ka pran desizyon pou kont ou, fòk gon pitit ou ki asiste w, selon lalwa ayisyèn. Ò, jodi a, mon nonm ki gen depase 80 ane e ki gen, se yo menm ki nan pouvwa k ap pran desizyon pou peyi a. Sa vle di, wè, sa vle di moun yo koumanse ap pèdi lisidite yo, e se yo menm k ap panse pou jèn nan ki gen 16 an, pou timoun ki gen 2 zan, pou jèn ki gen 30 an, pou jèn ki gen 50 an. Sa vle di ke ou twouve w nan yon veritab pwoblèm, nan yon veritab anbroigrio, ke w p ap ka soti, paske moun k ap gade pwoblèm nan, li pa wè menm jan avè w. Paske lè yon jèn ap poze w yon pwoblèm, li poze de fason laj. Lè yon granmoun ki gen laj ap poze yon pwoblèm, li poze de fason konvèjant pou moun ki fè fizik. Lè w gen yon limyè ki konvèje, sètadi ke li rantre yon ti kote egzakteman, men lè w gen yon limyè ki divèje, sa vle di l ale nan plizyè direksyon. Li gaye. Sa vle di li pa gen yon direksyon. Ò, jenès la, se konsa li panse. Jenès la panse de fason divèjant. Granmoun yo panse de fason konvèjant. Bon, si pa gen yon amonizasyon ant la divès, la diversité de la pensée de la jeunesse avec la convergence de la pensée des adultes, kote peyi a prale? Ò peyi a, i fèt apati de jèn yo ak granmoun yo ansanm. Granmoun ki gen travay la nan men nan, tèlman gen panik, li pa vle kite djòb la. Paske li pa gen asirans, pa gen anyen. Peyi a vin enstab nan men. Ò jenès la menm, ki destabilize moralman, ki pa konn kote l ap prale, l ap chache solisyon toupatou. Sa vle di pafwa, li pran tout pwopozisyon kòm solisyon. Se sa k fè kounye a ou vin san espwa, sa vle di peyi a vin pèdi ekilib, li vin pèdi direksyon. Sa vle di pa gen peyi san jèn, tou kòm i pa gen peyi san adilt tou. Men fò gon amonizasyon, e amonizasyon sa ap vini sèlman se nan pwojè sosyal yo, nan pwojè sosyete yo. Kisa nou fè pou granmoun yo, lè yo fin bay tan yo, ki garanti de sekirite nou gen pou yo, sou plan sosyal, sou le plan ekonomik, ki asirans de sante yo gen, pou yo pa mouri grangou lakay yo. E timoun yo tou, lè yo fin fòme, ki kote nou kreye pou yo vin fè eksperyans tou, pou yo pèmèt ke yo sèvi kòm sipò, kòm resò pou granmoun yo ki la. Nou pa gen sa nan sosyete a. Bon, kèlkeswa lè a, e dans l'immédiat ou dans le futur, fòk gen eleksyon. E se eleksyon k ap rezoud pwoblèm sa a la. Byen ke n abitye gen eleksyon deja, pwoblèm yo toujou la toujou, men fò n ap poze pwoblèm sou yon lòt baz. Men sa se pwoblèm moun. Wi, sa se pwoblèm moun. Men eleksyon antanke sistèm ki mete an plas pou renouvle aparèy politik la e pou kreye pwojè sosyete pou jèn, pou peyi a tou, il fo ke gen de nouvèl otorite ki gen lejitimite, ki gen otorite pou pran desizyon nan non peyi a. E sa k fè jodi a Ariel ap mache bwate, paske li pa gen kenn referans legal, li pa gen kenn lejitimite, li pa gen kenn pouvwa, kenn otorite moral, piblik, legal ki ka fè li pran desizyon nan non peyi a. Se ke li gon pouvwa nan men l, pa yon sikonstans ki vin tonbe nan men l, li kenbe l. E moun k ap mande yo, e sa k fè moun yo rantre nan akò. Ò, tout akò, se nan dezakò yo toujou mennen moun yo. Paske akò otou de kisa? Lè w ap fè akò politik otou de fonksyon politik, de pòs politik, se pataj gato li ye. Pèp la pa ladan. Paske w wè, gad depi Ariel la, toujou gen akò. Ki solisyon li janm jwenn? Pa gen solisyon. Paske akò. Men si nou antant nou, antann nou sou yon pwogram, sou yon pwojè de sosyete, kisa nou vle pou peyi a, nou ka jwenn solisyon. Si nou di n ap fè inivèsite, n ap fè lekòl, n ap fè lopital, n ap fè agrikilti, n ap ranfòse edikasyon, n ap ranfòse ekonomi, n ap chanje sistèm politik la, nou ka gon akò la pou nou fè l. E se atravè eleksyon n ap distribiye pòs yo. Men on nèg kanpe kòm Seza, kòm Newon, w ap ba moun pòs selon volonte w, sa se emosyon nèg la k ap travèse atravè tout sistèm etatik la. E sa k fè tout moun ki pa dakò, se yo fè rekou a la vyolans. Se sa k fè gen tout bandi sa yo. Paske Izo, li mèt Vilaj de Dye. Pa gen Leta, si te gen Leta, yo t ap retire l. Ti Lapli, li nan Gran Ravin. Paske pa gen Leta. Si Leta, yo t ap retire teritwa. Ò, jodi a, se yon bann ti Eta anndan yon gran Eta. Sa vle di menm Leta ke w gen ki ta dwe rezoud pwoblèm politik la, li fè pati de pwoblèm nan tou. Sa vle di li pa ka rezoud pwoblèm yo. E sèl jan pou nou soti depatcha sitiyasyon an, il fo ke gon gwoup sitwayen ayisyen, ayisyèn ki mete tèt yo ansanm, ki di fòk nou fè sa, e ke yo kanpe dèyè kòm pwojè, epi nou fini, nou depatcha men atravè distribisyon de pòs yo, atravè lèzeleksyon, kote avèk yon kat de vòt, yon bilten de vòt, moun yo di, men ki moun yo vle pou otorite, men ki moun yo vle pou senatè, pou majistra, pou kazèk, pou depite, epi yo ba yo manda, epi yo di, avèk yon pwojè de sosyete an men, e avèk bidjè de finansman pwojè a, paske tout moun ka pale nan bouch yo di bon pwojè. Men kote ou pa jwenn kòb pou fè pwojè a, fò w vin ak kòb kote pou fè pwojè a, e fò w pèmèt tout popilasyon an patisipe nan pwojè a, pou li menm tou pèmèt pwojè a egzekite. Men si nan tèt ou nèg ou leve, ou reve ou vin ak yon pwojè, se ou ki vin ak pwojè, ou vin ak pwojè pou tèt ou, vin ak pwojè pou fanmi w, pou zanmi w, men ou pa vin ak pwojè pou peyi a. Pwojè pou peyi a li fèt sou baz konvansyon, sou baz akò, sou baz antant, sou baz, epi gen yon lwa referansyèl, lè nou pa dakò sou tèl pwen, lwa a di men sa k pou fèt, epi tout moun priye sou lwa. Men jodi a, kisa nou gen? Jodi a, ou pa wè sou nan 87, amande sou nan 1987. Menm Ariel, menm Ariel, li la, li pa konn si li gen manda, si li pa gen manda. Li te di la pou acheve rès manda prezidan, bon manda prezidan fini, yon lòt manda kòmanse. Ou pa konn pou konbyen tan manda sa a la. Enben kounye a menm nou met an tèt pou entènasyonal la vin rezoud pwoblèm nan pou nou. Rezoud pwoblèm nan pou, ki pwoblèm l ap vin rezoud la? Pwoblèm nan, pwoblèm an Ayiti se yon pwoblèm de responsabilite sitwayèn li ye. Sa nou dwe fè pou nou rezoud pwoblèm nan? Pèp ayisyen se 5 bagay l ap mande, travay, sekirite, jistis. Epi, li bezwen edikasyon politik, edikasyon ekonomik, pou monte, pou kreye richès. Pou kreye richès la, se yon planifikasyon li ye. Si pa gen lapè, si pa gen anviwònman, si pa gen sistèm de kredi, si pa gen konfyans, p ap gen kreyasyon de richès, p ap gen envestisman, p ap gen lajan, p ap gen sekirite. Tout kote ki gen mizè, se vyolans. E tout vyolans, li mete moun yo dan lapè. Pa gen moun k ap mete kòb atè a lè gen vyolans. Pa gen moun k ap mete kòb atè a lè gen ensekirite. Pa gen moun k ap mete kòb atè a lè pa gen jistis. E lè pa gen jistis, li gen ensekirite, li gen lamizè, se vyolans li mennen w. Ò, tout vyolans apèl vyolans. Gen vyolans politik, vyolans ekonomik, vyolans sosyal. W ap wè si w gade nan lari a, gon vyolans sosyal anraje, fatra, egou bouche, pèp la nan gang, tout se de vyolans sosyal. Alò ke sosyete a ta dwe gon direktiv kote li pwale, e moun ki fè direktiv se de zotorite ki resevwa manda de tèl delè a tèl delè pou yo di men sa fè, lè yo fini yo fè bilan, si y ap renouvle, renouvle. Jodi a, tout otorite lib, yo pa konn pou konbyen tan yo la. E tout otorite se mèt tèt yo. Sa se yon gwo dilèm, e sa etranje pa ka rezoud li pou nou. Se nou Ayisyen ki pou rezoud sa. Etranje ka soutni nou pou n, oubyen yo ka jwe wòl la. Pi fò etranje se lougawou nan mitan fanmi yo ye. Se yo gen plis enterè nan peyi a ke nou menm, paske nou gen de bagay enpòtan nan peyi a yo bezwen vin.